Mwen te menm ti bonbon sa m ap jere la menm. M mete gran may mwen nan bagay sa man. Depi maten m poko pran anyen. Pou jan ke m konnen m ap tann ti dam sa mesye, epi se la m kwaze ti dam nan devan pòt li a. Mesye, o Bondye! Wè la, m pral prepare m nèt la pou m bay manzè tout pawòl. Se la moman an, se moman pa m li ye. Se Bondye ak gran. Antouka, ban m tann manzè la, m ap kanpe la, m ka tann li rive jwenn mwen la pase. Antouka, mwen se mwen. Fanm nan t ap rive jwenn mwen la, mwen e ti bonbon. Mwen menm ou rele a? Sa pou fè m mesi? Dat m voye Alexandra, Alexandra pa janm tounen. Sa l rete ap fè deyò a konsa? Alò wè kanpe l kanpe ap pale ansanm avè zanmi wi. Lè l vini l ap jwenn avè m. Pou m mande l sa l t ap fè toujou, e pa dat m voye l. Al jan tifi enpav. Lè l vini m ap twoke tèt li. Men mwen wi mesye. Kòman w ye menm? Mwen anfòm wi, kòman m ka ede w? Non pa m se Steve. Non pa m se Alessandra. Ok. Waw, sa gen ou bèl konsa? Anben, Bondye t fè m bèl konsa. Waw. Se Bondye ki fè w bèl. Paske fason ke mwen wè w la la, jan ke w ap mache ou bèl, Bondye pou ta fè w. An palan de sa, kibò w rete isi? Mesye pi wo a la m rete wi. Poukisa kesyon sa a? Bon, mwen pa ka poze w kesyon. Sa se yon mal li ye, but si m ta poze w kesyon, m ta mande ki kote w rete, paske se yon moun menm jan avè m ou ye. But si m wè w, m ka toujou mande kibò w rete nan riyèl la, bon, sa pa yon pwoblèm. E sèl sa w t ap di m, mesye? Se pa sèl sa sèlman mwen ap di w non, men m santi w mal alèz. Ou ka fè yon ti avanse tou piti silvouplè? Pa gen pwoblèm non, m ap fè yon ti kanpe tou piti bò kote w. Sa fè lontan m ap swiv ou nan riyèl la, ou se yon bèl moun e m tankou se yon moun ki tankou k ap fè sekirite w tout jounen paske detanzantan mwen devan pòt ou, pòt m ap veye w, so ou pa sòti fasil. Konnen m pa soti fasil, m pa yon moun ki rete pou kò m. Ok, mwen konprann. Ou konnen ou vrèman enterese m anpil. Nan ki sans? Bon, nan tout sans. Jan w mache, jan w pale, tout sans nèt. So, inikman, so, met nan may mwen tout tan. Dakò? Ou konnen m prese anpil, m pa ka pran anpil tan non. Ou konn se voye yo voye m. Anpil, ou konnen m pa ka kanpe la anpil ankò. M ap prefere w mennen w lakay mwen pito. Ok, m konprann. Men, èske sa p ap yon pwoblèm pou m ale lakay ou? Non, li p ap pwoblèm pou mwen. Paske ou konnen sè m nan pale anpil, li pa vle kite m kanpe la ankò pou m pale avèk moun. M ap mennen w lakay la pito. Anben ok. Dakò? Dakò. Men lèt la wi, se ti sa ou te vle m al achte a wi. Dat m voye w al achte yon lèt ou pa janm tounen, sa w t ap fè regle deyò a konsa? Enben sista tande m non. Ou konnen m kwaze avèk yon moun deyò, yon ti patnè. Men lòk m voye m konn kwaze avè l deja, men a chak fwa li mande pou l vin lakay mwen, m pa janm vle. Ou konnen a sa w te di m nan. Ou di depi yon moun ap pale avè m, pou kò m kanpe nan wout pale avè l, pito m mennen l lakay la. Kounya m te kwaze avè l. M te tou kanpe t ap pale avè l, ki fè m te mize konsa. Ki bagay ou kanpe pale a jèn gason nan lari sa? M konnen m di w m pa vle bagay sa. Si m voye w achte yon bagay w ap pote l ban mwen, ou pa ka kanpe nan pale ansanm avè jèn gason nan lari. Hein? M konnen m pale w pou bagay sa deja. Anfen sista, e sa k fè m de di patnè a pou l vin lakay mwen pou w ka rekonèt li. E sa k fè m te kanpe pale avè l nan wout. Sa w pèdi nan kanpe a jèn gason nan lari ap pale? Anben sista, m mache sou lòd ou toujou wi paske w te di m pou m kanpe pale avèk moun nan lari. Men pandan m kwaze ti patnè a nan lari sista, e sa fè m di. Kòm ou di ti eleman ap vin la, m ap tann ti eleman an. Apre sa pa fè m bagay sa ankò. Si m voye w al achte m pa voye w kanpe nan pale a jèn gason paske w pa konn moun nan. Ok sista, m dakò avè w. Kot lèt la? Men ni wi sista. Enben sista, m nan chanm nan wi. Enben dakò sista, al fin fè sa w t ap fè a. Enben ok, dakò. Sa Alexandra di m nan, m ap panse ansanm avè sa la wi. Kòm li di l ap mennen jenòm nan la, m ap tann li a jenòm nan. Paske m pa konn kiyès li ye, m pa vle l al nan pwoblèm non. M ap tann li. Kèt mesye, apa depi lè m wè Steeve m pa janm wè misye ankò mesye. Sa ki pou pase? M pa janm wè misye non. Wè, m pa konnen sa k pase mesye fòde m ta chèche wè misye. M ta konnen kisa l gen. Misye t ap pale m de yon fanm vre. Misye sanble vin damou. Sa k fè m pa wè l la? Kounya l ap byen pase, kounya li pa ka tcheke wè m. Antouka, l ap byen jwe. Oh! A misye ap vin anlè a la mesye. Apèn sot nan non misye wi. Misye mache a tout nonl mesye. Ki koze antouka m ap chita la m ap tann li. Yo, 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 my niggas. Oh, Action. Patnè m nan mesye. Ak gen la menm. Ann chita nou ava. Ak gen menm. Ba yo nan. Yo, m gen news pou ou moman la frè. Lè m di w m gen news pou ou a, e pa nenpòt news non frè. Ebyen menn, lage bagay nan menm menn. Depi lòt jou m pa janm wè w menn. Nan pa di m ou fin damou apa. Yow, lè m di w sa, m tèlman gen news pou ou, m bwat news. Monchè menn, ti dam nan m t ap pale w de li a menn, jodi a, m rankontre manzè, li di m li gon moun lari, bagay sa yo, tou sa menn. So, yow, m tèlman kontan menn, yow, m tèlman, yow, m santi m wo moman la menn, paske m te anvi manzè menn, m t anvi genyen l menn, so, m gon bon espwa kounye a menn. So, m ap planifye la menn pou m al lakay manzè aktyèlman la menn. Epi sak pase menm ou prale menm oubyen? Bon, sak pase? So, m ap prepare jou la, dimanch si Dye ve, kanmenm fò m al kot manzè kanmenm menn. Fò m refè bagay sa yo menn, paske yo, ah, bèl bagay, bèl bagay nèt wi menn. E ou gen moun nan moto a pa? Oh, ah monchè, si w vle wè foto l, m ap ba w wè foto l tout bagay wi menn. M ap ba w wè foto l tout bagay wi. Gen bagay, gen bagay. Oh. Gen bagay. Pa nenpòt gen ki non men. Gen bagay nan men w papa. Antouka la men, m ap mete gran may la, apre sa, tout bagay jere. Apre sa di m non, sa k regle menm? Nou la men, depi lòt jou nou t ap pale, bon m vin pa t wè w ankò menm. M te panse damou damou papa. Ah wè, pa nan damou monchè. Nou p ap jere bagay damou kounya. M te panse damou damou, bon m pa t janm wè w menm, rele w m pa ka tande w. Ou konnen nou poze nou silans, nou fè silans bagay sa. Kòman sa, kòman sa ye menm, kòman m ap poze menm? Enben ou konnen. Yo, se ou menm m t ap chache pou m te bay news la menn, m p ap ka rete non menn. Paske la menn, m poko fonksyone, m pral lakay mwen la, m al chache sa m jwenn. Bon, depi maten m nan lari menn. Ebyen menn, m swete lè w sot kay fanm nan menn, w a di m sa k tonbe menn. Men ok menn. Ebyen menn, m te kontan. Alèz wi. Ya. Jan Steve pale anpil, jan Steve dyòlè mesye. Kwè m ap pran pawòl misye mesye. Antouka, m ap swiv. Depi misye wè m gen yon pawòl pou l di m mesye, ou kwè se yon bagay serye.